Pou nwit lan, m te oblije fè bagay avèk madanm mwen. Paske jan sitiyasyon an te poze an, m pa t ka kite l konsa vrèman. Paske li t ap pale anpil pandan nwit lan. Li t ap plenyen, li t ap di pou l gen mari l, li anvi mari l, li anvi fè bagay, mari l ap refize l jis poutèt yon erè. Nan yon dezyèm fwa, madanm mwen vini, li te nan anviwon 3 zè di maten. Donk, li remanyen m. Donk, mwen oblije aksepte fè bagay ansanm avèk li. Paske li deja madanm mwen. Donk, si m gentan aksepte padone l, donk mwen sètoblije aksepte l avèk tout kè m. Paske pou m pa ta fè bagay ansanm avèk li, pou m pa ta aksepte, donk fòk li pa ta nan kay la ditou. Men si l nan kay la, l retounen nan kay la, mwen oblije fè l. Alò, pandan seyans fè bagay lan, m te eseye poze l kesyon sa a, a ki enterè oubyen èske se detwi l te bezwen detwi m moralman, ki koz ke li mennen yon nèg anndan lakay mwen vin plumen l? Alò, li te reponn mwen ke se neglijans ke m pote a li menm, paske m pa vle fè bagay ansanm avèk li a tan, m pa vle fè bagay avèk li jan pou m fè bagay ansanm avè l. E lè m ap fè bagay avè l, mwen manke frape l. Donk, li te oblije fè sa pa nesesite, paske l te anvi sa, l te vle sa, kò l te mande sa. Donk, li pa t gen lechwa. Alò, mwen mande l depi kilè ke li avèk patenè sa a, li an kominikasyon, depi kilè misye, li ansanm avèk misye, depi kilè misye ap plumen l. Donk, li te rive mete m alèz, ban m tout, e ban m tout verite ki genyen pou l te di m ke li pa gen anpil tan ansanm avèk misye, men lefèt ke m pa t vle frape l, fè bagay ansanm avè l nan gou l jan kò l mande an. Donk, li te oblije fè sa, men li pa fè l pou l te detwi m. Donk, li fè m konnen ke sa k fèt la, pou li menm, s on erè, sa a p ap repwodui ankò yon lòt fwa e a jamè. Donk, aprè seyans lan, aprè seyans fè bagay lan, nou fini. Donk, mwen menm m se youn nan nèg, depi m fin fè bagay, fòk mwen benyen. E m te tou leve, m al benyen vè 3 zè di maten, pral nan 4 è, epi pandan m nan douch lan, lè m rantre vini nan chanm nan, epi mwen jwenn madanm mwen ap kriye. E limyè lan te limen, m wè l kouche sou vant, epi m panse se dòmi l t ap dòmi, epi lè m al bo l, epi m santi figi l mouye, m mande l sa l genyen, ki sa l ki fè ke l ap kriye an, epi se konsa li di m ke li santi li endinye, lefèt ke mwen bon pou li a se pwen, donk pou l wè ke se li menm ki fè m yon bagay konsa. Li di m ke piga m panse ke, piga m konprann ke se paske l pa renmen m ki fè sa rive fèt. Se pa paske l pa renmen m ki fè sa rive fèt. Donk, men kanmenm, se erè, l'erreur est humaine, donk li fè erè lan, donk li pa swete ke sa retounen repwodui ankò. Madanm mwen mande m pou m padone l avèk tout kè. Wi, mwen padone l avèk tout kè, e m di l sa. Mwen di l ke m padone l avèk tout nanm mwen. Si m pa t ap padone l, mwen pa t ap padone l ditou e m pa t ap rive fè bagay ansanm avèk li pou jodi an. E a jamè tou. Paske si m fè bagay ansanm avèk ou aswè a, donk se paske m padone w. Dèfwa gen moun ki konn konprann ke si w fè bagay ansanm avè l, donk se paske ou jis bezwen pwofite l, apre sa pou voye l ale pou erè l te fè a. Wi sa konn rive. Men m pa t fè sa avèk madanm mwen, m fè sa paske m renmen l. Li koube l, li mande padon, li mande ekskiz pou m padone l, e li di ke sa a p ap repwodui ankò yon lòt fwa. Donk, m oblije, mwen sètoblije, mwen oblije padone l, e m fè l avèk tout mwen menm. Donk, mete l sou epòl mwen. Donk, pou m konsole l. Epi, se konsa, apre sa, li di m, èske m pa ka fè yon dezyèm ke? Nan kè m mwen di, donk si tout moun sa a madanm mwen te ye epi m t ap jwe avèk bagay serye. M di, cheri ban m di w yon bagay, poukisa lè ke ou anvi fè bagay konsa, oubyen ou anvi fè de ke, twa ke, ou pa jis di mari w, donk ou pa satisfè, donk fòk ou kontinye avèk sa k ap fèt lan. Donk lè sa a, si m pa kapab, m a jis di yo ann kite rès lan pou demen, oubyen si m kapab tou, nou jis avanse. Paske anpil fi konsa, olye pou yo di mari yo ke yo anvi yo, yo prefere al twonpe l. Anpil, le pli souvan. Donk, mwen di l sa, epi l di m, paske m pa t vle pou te pran m pou move moun, tou sa, ou pa, mwen pa t vle pou te panse otreman. M di, men, de preferans pito se te sa, olye se sa k fèt lan. Paske m pa t janm swete ke yon lè pou ta abese w devan pou madanm mwen ta vin piti, m pa t janm swete sa, m pa t janm vle sa. Paske m toujou vle pou madanm mwen parèt gran. Ok? Alò, m rive nan pozisyon sa ansanm avèk li, mwen pale avè l pou l konprann e l pale avè m, mwen konprann. Donk, mwen menm ansanm avèk li, nou chwazi retounen. Aprè ke mwen te fin mete moun fanmi m okouran de sa k pase an, e genyen ki te ban m konsèy pou ki di m pou m kite fi a. Donk, mwen te tande yo. Aprè, mwen te vin oblije retounen sou yo pou m di yo, m pa gen posiblite pou m kite avèk fi a. E m pa anvi kite l. Paske fi a vini la, li mande ekskiz avèk tout sa k pase an. Donk, mwen menm gen yon frè m ki ènmi m pou sa, paske l di m konsa m te sipoze abandone fi sa, bagay sa yo. Donk, lè m pale avèk misye, m sètoblije pale strik avèk li, m di l, li pa gen pou l rantre nan afè mwen menm avèk madanm mwen konsa. Alò, se pa malonèt mwen fè l. Men kanmenm, li se madanm mwen, li deja madanm mwen deja, pa gen anyen k ap fè l pa madanm mwen. Donk, si ke w ap ban m konsèy pou m kite l, donk, mwen pa vle ke demen si Dye ve pou vin rayi l. Se te nan enterè sa. Men m pa fè fanmi m malonèt poutèt fi an espesyalman non. Ok? M pa fè l, m pa chwazi fè l malonèt pou fi an espesyalman. Men kanmenm, m te twouve ke yo antre twò fon. Se konsa, yon bon lè, m te envite de fanmi m lakay mwen, epi madanm mwen te prepare dine, donk, pou yo vini. Epi, pandan ke fanmi an chita sou tab lan, n ap manje, epi madanm mwen te genyen yon kilòt sou li, madanm mwen te chita anfas mwen. Fi a tèlman fè m vin renmen l, fi a tèlman fè m vin renmen l, li oblije pran kilòt ki sou li.